Hello tout fan Celtech Info yo, nou pral fè ID Galaxy J7 Prime. Pou fè ID a, n ap bezwen konekte sou entènèt. Swa nou gen dwa mete yon sim sou telefòn nan ki gen entènèt, ouvè plan entènèt, oubyen ou ka konekte sou wifi. Kòm mwen gen wifi a la, m ap konekte sou li pou m verifye pou m wè si telefòn nan gen ID ou non. Connect. M di ok, m ap fè next. M ap aksepte a kondisyon yo. Fè next. Ap konekte. Ap gade si l jwenn update ki disponib. Yo di l ka pran yon minit oubyen 2. Ok, la a yo mande si m konnen modpas telefòn nan. Mwen gen dwa just rantre modpas la epi m konfigire l. Men kòm m pa konn modpas la, ebyen m ap oblije di itilize account Google mwen de preferans. Klike sou li. Ay si m te konn kont Google mwen. Kont Google ki sou telefòn nan m pa konnen l. Lè pou fè ID a se lè w bliye kont Google ou te konfigire sou telefòn nan. La yo di telefòn sa l te reset. Kounye a pou m kontinye sèvi avè l, fò m mete kont Google ki te senkwonize avè l la. E mwen bliye kont Google mwen. E sa ka rive w sonje kont Google la, w bliye modpas la. Nou pral oblije fè ID a. Pou n fè ID a, nou pral kòmanse, nou fè back. N ap aktive TalkBack. Se aksesibilite, se yon sistèm yo mete sou telefòn nan pou moun ki avèg, moun ki pa tande byen. Men pou fè sa, w ka peze bouton akèy la 3 fwa. Kounye a yo di TalkBack la ouvè la. Men se apati de TalkBack la nou pral jwenn brèch, nou pral jwenn fay nan sekirite telefòn nan pou nou ka al aksede a meni an. Nou fè yon desen L sou ekran. Ale nan TalkBack Setting. Kounye a nou ka fèmen. Nou ka fèmen TalkBack la, mete l sou poz. Li pa ban m kote m mete l sou poz la. Epi m ap peze bouton akèy la 3 fwa. 1, 2, 3. Kounye a la m mete l sou poz. La m prale nan Help and Feedback. Kounye a m prale nan About Access. Nou ka jwenn aksè a videyo a. E apati de videyo a, nou jwe, nou fè l jwe, nou ka jwenn brèch, nou ka rantre nan meni telefòn nan. La m fè pataje, share, peze 3 ti pwen an. M pa bezwen videyo a vre, m desann li, m fèmen l, fè ekonomi entènèt, peze anlè la, kote pou m ta konekte a, men pa konekte ki enterese m, paske si m al konekte la, li pral mande m pou m bay kont Google ki te senkwonize ak telefòn nan. Ebyen, m ap just ale nan Term and Privacy Policy. Kounye a la, l ouvè navigatè a ban mwen. E se apati de navigatè a, mwen pral ka telechaje aplikasyon pou m ka fè ID a. M prale sou sit entènèt pou m ka telechaje aplikasyon an. Se Celtech Info. Ba ekri Celtech, C E L L T E C H. Mete Celtech FRP. Epi m fè go. Vwala, li gentan ban m tout aplikasyon pou m fè ID yo. All FRP APK for Android, m klike sou li. Kounye a m gentan aksede a kont lan la. Ebyen, kòm vèsyon Android telefòn sa se 8.8 li ye, ebyen, m pral bezwen telechaje 2 aplikasyon. Se Account Login FRP a, men Account Login an li p ap ka fonksyone si m pa telechaje Android 8 e 9 Google Account Manager, paske se aplikasyon sa k pral pèmèt account login nan li fonksyone. Google Account Manager, m ap telechaje l avan. Klike sou li. Travay, yo mande m pou m ba l 5 segonn. Sit piblisitè sa yo, fò w smart pou telechaje sou yo. Men m ap tou montre nou kòman pou n telechaje sou yo. Klike sou kontinye. Click to continue. Paj sa l ouvè ban mwen la, m panse m pa bezwen l. M ale sou tab. M klike, m fèmen l. M tounen sou paj avan. Paske chak fwa w klike, se voye w sou yon paj, se pou yo ka fè piblisite. M klike ankò. Paj sa, m panse se bon paj la. Men yo mande m pou m tann 10 segond. L ap mache, m ap tann segond lan konte. Lè l fin konte, m ap fè skip ad. Skip vle di sote piblisite a. Ok, lè m sote piblisite a, li ouvri yon piblisite ban mwen ankò, yon lòt paj, yon paj pop-up. Ebyen, m ap fèmen l. M pral peze sou skip ad ankò. Skip ad. Kounya la, l ap mennen m sou paj, m ap jwenn aplikasyon an pou m ka telechaje l. Ok, men aplikasyon an se Android 8 9 GAM. GAM nan se Google Account Manager. Klike sou li pou l telechaje. Ok, yo mande m èske m ap download li, m di download. Download la kòmanse la. Kòm se 2 aplikasyon m ap bezwen, m ap tounen sou sit Celtech la ankò. Pou m al telechaje lòt aplikasyon an ki se Account Login FRP Bypass. M klike sou li. Click to continue. M fèmen fenèt sa paske sa e piblisite. M klike ankò. Yo di m gon fichye ki download, men se pa fichye sa m te bezwen an, se yon lòt aplikasyon l telechaje ban mwen pou l ka fè piblisite. M ap just fèmen sa. Kounye a la, yo bezwen tcheke pou yo wè si se pa wobo ki vin sou sit la. M ap fè I'm not a robot. M just klike sou li. Ok, pafwa, yo verifye ke ou pa yon wobo, yo konn ba w des egzèsis pou fè. Yo mande select all image with chimney. Chimney la, m panse se chemine, enben, men yon chemine, men yon lòt chemine. Pafwa e 3 yo konn plis mete, m panse sa se youn. Ok, epi m fè verify. Ok, m pase tès la. Kounya m ap tann sit la load. Kounya la l pral di m pou m tann kèlke segond. Lè w ap telechaje sou sit sa yo, fò w met tèt ou an plas paske yo ka fè w telechaje sa w pa bezwen. Kounya la m klike m fè skip, li mennen m sou lòt paj, m ap fèmen l. M ap fè skip ad ankò. Kounya la, l ap ban m paj pou m telechaje aplikasyon an. Ok, account login. Klike sou li. Download. Kounya la, pou m ka wè fichye mwen download yo. Ou wè m gentan wè sa gentan fin telechaje la. M fè open. M al nan paramèt, settings. Epi la, allow from this source. Ok, m ap klike sa pou l ka ban m otorizasyon pou m enstale aplikasyon an. Fè back, m fè install. Nou pral wè pou m fin enstale aplikasyon sa, l ap force close, paske li pa jwenn lòt aplikasyon an pou pèmèt li ouvè. Open, l ap force close. Nou wè? FRP bypass has started. Kounya sa m pral fè, m pral enstale lòt aplikasyon an. Pou m ka jwenn fichye m te telechaje a, bookmark, cancel. M prale nan history, download history. Kounya m ap enstale Android 8.9 GAM APK. Install. Lè l fin enstale, ok, done. Kounya m pral reenstale account login nan. Install. Kounya m ap fè open. Kounya la, e la m ap ka konekte avèk kont Google. Paske pou ou fè ID, fò w gon kont Google, ou dwe konn kont lan byen, ou dwe konn modpas. Kounya mwen menm, m pral konekte. Met adrès elektwonik mwen. Celtech crptest@gmail.com. Ok, next. La, m pral rantre modpas la. Mwen pa kite m wè modpas la paske se yon bagay sekrè li ye. Kounya m fin met modpas la, m ap fè koneksyon. Account Login nan se yon aplikasyon ki pèmèt ou konekte nan paramèt telefòn nan de fason akote. Lè di l pa pase dirèkteman kòmsi l pase nan yon ti pòt pa dèyè pou sistèm nan pa wè sa. Kounya la mwen sanse tèmine la, m ap just redemare telefòn nan. Restart. Ok, telefòn nan fin redemare la. Mwen di, mwen tcheke sa, mwen fè next. Mwen ap gade si gen update. Yo di m sa ka pran 1 minit oubyen 2 minit. Li fin fè check la. Ok, yo di account add. Sa vle di mwen konekte sou account lan. Kounye a, m ka fè next. Ok. M di m pa met modpas, not now, skip anyway. Ok. Mint your account, bon, m ka fè skip. I agree. M di ok. Ay gade yo t ap gade si m pa gen okenn backup ki te fèt pou kont lan, epi pou restore tout aplikasyon mwen te gen sou li yo. Skip, skip ankò, finish. All done. Sa vle di tout bagay ok. Kounya la, kòm pwofesyonèl mwen ye, se yon ID m ap retire, ebyen, mwen pral retire kont Google mwen an sou telefòn nan. Pou tout kontak mwen yo pa senkwonize avèk kontak kliyan. Ok, go, go, go. M prale nan Cloud and Account. Epi m prale nan Account. Epi m pral retire ID m nan. Nan depi m fin retire ID a, menm lè m ta reset telefòn nan pa deyò, li p ap mande m ID paske m gentan retire l nan paramèt la. Ok. La, m ap dezenstale aplikasyon bypass la, paske kliyan p ap bezwen l, uninstall. Mwen fè tutoriel la an anglè, paske gen telefòn ki pa gen opsyon fransè ladan l. Nou fè l an anglè pou l ka itil tout moun, menm lè telefòn yo an anglè. Ok. About phone, nou sot fè ID, Galaxy J7 Prime. Modèl la se SM J721 T1. Sistèm Android li, software information, se 8.1.0. Si videyo a itil nou, bay yon like, subscribe oubyen abone, epi pataje l. Se konsa n ap ankouraje m. Mèsi. À la prochaine. Subscribe Cell Tech Info.